bouke! Fòk Jovenel ale! Nou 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 bouke! Nou pa kapab ankò! Nou bouke! Nou pa kapab ankò! Nou bouke! Nou pa kapab ankò! Nou bouke! E nou pa ka batay kont koripsyon avèk prezidan, avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. Anvan nou batay kont koripsyon pou nou jwenn. N ap gade lopital jeneral ki se vrèman yon egzanp kriyan ke moun sa yo iresponsab, ke moun sa yo se afè pa yo y ap regle, men yo p ap fè afè pou tout popilasyon an. Se sa fè nou menm ki jèn medsen, les juniors, les seniors, les responsables, e tout moun ki nan sektè sante a, enfimyè, oksilyè, famasyen, les biologistes, nous avons décidé ce matin de prendre la rue pour dire non, il faut que quelque chose change, pour dire non, il faut que le secteur de la santé prenne sa place, il faut que yo konprann ke sante a se yon pati enpòtan ki la pou ede yon peyi devlope. Twò souvan yo ba nou ansanm de manti e jodi a reyalite a kriyant. Regardez l'hôpital général, il y a vraiment rien. Mentnan, si nou menm n ap mache la a, nou ta manke fè yon frap, oubyen pran yon bal, oubyen pran yon pwoblèm, nou riske pou n mouri. Paske pa gen yon swen ekitab e pa gen anyen k ap fèt vre sou nan sektè sa de manyè reyèl. Labou, sa vle di ke se nou menm ki nan sektè sa, nou remete abiman nou pou nou pran lari, pou nou di, nou menm medsen, enfimyè, ajan sante, oksilyè, famasyen, sekirite, tout sektè a, sekouris, nou nan lari a. Nou di fòk bagay la chanje, nou angaje nou pou nou jwenn yon repons. E toutotan n pa jwenn repons sa a, n ap nan lari. Ke Jovenel tonbe, lòt sistèm nan monte, yo pa vle pran responsabilite yo, nou deside nou menm nan rezistans sante, kanpe nan lari e di non, fò yo amelyore sa. E dayè, avan, antre 2004, nou te gen yon sektè sante ki ta 16,6 pousan. E vwala, sou moun sa yo la a, yo jete l a 4 pousan. Nou di nou pa kapab ankò e yo gen plan pou yo mete l a 2 pousan. Nou p ap tann li rive a 0 pousan. Nou menm nou pran lari a, nou pran beton an pou n di yo fèt atansyon, yo gen dè kont a rann e nou p ap pran manti nan men yo ankò. Mezanmi, mwen di nou di popilasyon an, bravo pou yo! Ann bat bravo popilasyon an! Se yo nou vin soutni! Nou mete chapo ba, paske si nou rive la nan revandikasyon an, se gras a popilasyon an. Nou di yo mèsi, paske nòmalman, se ta pwofesyonèl, entèlektyèl, tout moun k al lekòl, k al inivèsite ki pou te nan tèt mouvman an. Enben, nou rann nou kont ke yo deja devan e nou di yo eskize nou, paske nou te dwe avèk yo deja. N ap akonpanye nou e n ap di ke Jodi a, Doktè Buteau fin pale, l di tout bagay. Men m ap di yon bagay. Lè ekonomi nou kraze jan Jovenel a ekip li an PHTK kraze ekonomi an, moun yo pa ka manje, yo nan lamizè. Timoun yo, y ap gen malnitrisyon lè yo pa manje. Yo, se nan sante m ap rete. Yo pa ka manje, y ap gen malnitrisyon. Ti adolesan, ti jèn fi, ti gason, yo pa ka manje, se laj pou yo manje anpil tout jounen. Se laj pou zo yo devlope. Enben, yo deja pral gen maladi lè yo vin pi gran. Èske nou ka kontinye konsa? Nou pa ka kontinye konsa. N ap di tou, lòt medsen yo ki enpe nan leur bulle pou yo gade sa k ap fèt otou de yo menm. Paske yon medsen nan kondisyon sa, li pa ka epanouyi l, li pa ka fè yon bòn medsin lè gen mizè konsa nan peyi a. Paske nou gen yon koabitasyon de yon ekstrèm povrete a yon ekstrèm richès, nou pa ka kontinye konsa. Fò yo gade sa k ap fèt otou de yo menm, paske lè yo pran ka, menm lè yo wè malad lan, malad lan pa ka fè egzamen laboratwa, malad lan pa ka achte medikaman, se kòmsi yo pa fonksyone kòm medsen. Nou dakò? Donk, jisteman, se mesaj sa m ap bay lòt medsen yo, pou yo angaje yo, mete pye yo aletriye, pou y akonpanye pèp la. N ap di kominote entènasyonal la, fè yon ti kanpe. Nou se yon pèp ki diy. Nou kapab jere tèt nou. Yo pa gen lòt mo pase nou. Sa se derespektan sa, pou y al vin fè yon prezidan. Prezidan pa derespekte, li pa respekte tèt li tou. Pou prezidan an twouve pral vote kont koripsyon avèk movèz gouvènans Maduro, alò ke li menm l ap naje nan koripsyon, fò l ale. Èske nou twouve sa pa nòmal? Repete avè m, demisyon! Demisyon! Nou senpleman patisipe bò kot popilasyon an nan batay ke l ap mennen depi tanto plis pa, m ta ka di plis pase 50 an, avèk dè pik, avèk dè ba, avèk dè wo. Donk, jodi a, nou panse ke batay popilè a, batay mas yo, li pran yon tournure, se pa yon senp kesyon de voye mesye Moïse ale. Paske mesye Moïse se yon aksidan nan pakou istorik Ayiti. Paske li reprezante yon sektè ki totalman, m ta ka di, kadik nan peyi a. Sètadi boujwazi revandèz la, boujwazi machann nan, se yon modèl ekonomik e sosyal ki anjandre mizè, eksklizyon. Donk, de tout fason, sa k soufri yo, se sèvis piblik yo k soufri. Edikasyon, sante, lojman, anviwònman, jistis, se sa yo k soufri. Donk, modèl ke nou, jèn yo, la, ke sektè sante a konnen an, se yon modèl ki pou koupe fache avèk eksklizyon, inegalite, men sitou avèk koripsyon. Jan m t ap di maten an nan yon radyo, jenerasyon ki te presede m nan, jenerasyon ki te gen de ewo, tankou Jèn Ayiti, René Théodore, Gérald Brisson, nou site yo paske se gran nèg yo te ye, yo goumen kont diktati a, yo pèdi batay la. Men jenerasyon pa m nan, nou soufri diktati a. Enben jèn yo jodi a fè yon leve kanpe kont koripsyon, yo ouvè batay kont koripsyon an, se pou jenerasyon k ap vin apre a pa soufri koripsyon an jan jenerasyon pa m nan te soufri diktati. Paske Senmas se lavi yo. Lè yon prezidan kanpe l fè nan yon peyi konsa, kisa w di yo fè? Kisa w di yo fè? Nou kraze Channmas, nou kraze lavi moun, nou kraze lavi pèp la. Donk nou di nou pa kapab ankò. Jovenel, kòm ou di w ap dirije. Jodi a se avèk anpil kontantman ke nou patisipe nan mach sektè sante a, donk avèk medsen yo, etidyan, pwofesè lan diferan fakilte, e laboranten, famasyen, sekouris yo, e pèsonèl de soutyen diferan lopital lan è metwopolitèn nan, militan politik yo ki akonpanye nou. Alò pou yon peyi chanje, fòk gon maryaj ant inivèsite a avèk katye popilè yo, avèk peyizan an. Sinon nou p ap gen transfè de savwa, nou p ap gen transfè de konesans, peyi a p ap kapab chanje. Donk sa ki fèt jodi a, se yon prèv ke nou sou wout chanjman an, paske nou wè avèk kèl jwa, avèk ki kontantman ke tout moun ki nan katye popilè yo, tout militan k abitye make prezans yo sou tèren an, te vin akonpanye pèsonèl de sante yo nan mach sa a. Sa vle di nou pa twò lwen, donk pou ke objektif la nou atenn li. Men nou konnen tout moun ap mande yon chanjman de sistèm. Sistèm lan, li gen 3 bagay ladan l, yon sistèm politik. Li gen rejim politik lan, li genyen estrikti ekonomik lan, li gen òganizasyon sosyal la. Donk anpil moun fokis sèlman sou politik lan. Se vre ke politik lan li gen enfliyans sou sosyal la avèk ekonomik lan. Men fò nou konnen ke leta ke nou gen la, li pa reponn a leta ke Desalin te trase. Li pa reponn a leta ke Toussaint Louverture te vle. Li pa reponn a leta Boukman te vle. Li pa reponn a leta Kapwa Lamò te vle. Paske lè Kapwa Lamò te avè Thiers, li t ap mache sou Wochanbo, li te di, An avan, an avan, boulèt se pousyè. Libète! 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 lè Jean-Jacques Dessalines te di, donk, je vous ferai tous sauter si les Français pénètrent dans ce fort. Ebyen, se sa nou bezwen jodi a. Nou bezwen des hommes braves. Nou bezwen moun ki p ap chita anba kabann. Nou bezwen moun ki konnen peyi sa nou jwenn jodi a. Si Dessalines, Christophe, Capois Lamort, Pétion te dakò pou yo te rantre lan kontrebann avèk Fransè, nou pa t ap lib jan nou ye jodi a. Ebyen, libète sa a, jodi a yo pran l nan men nou. Nou gade nou wè ke se anbasad amerikèn k ap dikte Palè Nasyonal chak jou kisa pou l fè. Se anbasad de Frans, se anbasad Kanada k ap dikte. Alòske lè nou te fin pran endepandans, ebyen lè Bouaye te ekri Etazini pou l te rekonèt endepandans Ayiti, Etazini te di, nou p ap kapab rekonèt peyi sa a paske se yon peyi nèg nwè. E si nou rekonèt li, sa vle di fò nou aksepte pou nèg nwè vin anbasadè, vin konsil, vin diplomat sou tèritwa ameriken an, li enposib pou sa fèt. E si n rekonèt Ayiti, sa vle di nou pral monte nèg esklav ameriken yo. Kisa sa ye lè yon nèg nwè koupe tèt mèt li, boule kay li pou l ka jodi a vin minis, vin konsil? Donk pa konsekan, nou p ap ka rekonèt Ayiti.